Kòti mari nan la lage. E daprè sa n aprann, depi limyè limen, lè a rive. So, nou p ap gentan pèfòme jan nou te prepare pou nou pèfòme pou ou. E se pa fòt mesye yo, se pa fòt moun ki t ap òganize, se paske son an te vini two ta, right? Pa t gen ase de tan pou nou te ranje son an. Men, n ap lage nou bò dlo a kanmenm. Bò dlo a sèlman m ap ka chante. Epi apre sa, m pa konnen si mesye ap fè pwogram nan ankò. Lage mwen bò dlo. Enjenyè a lage pou nou. Epi apre sa, tout moun ki pa gentan fè foto a blan.